Se chak jou m di w sa, m di w se yon bagay lontan ke m vle fè. M anvi posede w e m renmen w. Ou wè depi w di aske pou m avè w, m ap avè w. M mete w klè. Degaje w la, fanmi nou. Ou serye? Wi, bon m renmen w vre. Ou renmen m? Yes! M gon kesyon pou ou. Poze m kesyon an. Mèt poze m kesyon w vle. W ap reponn kesyon an epi lè sa, m ap avè w. Sa w panse? Ale, bon m anvi avè w si w pa gen kesyon poze m. Gen tout kesyon w vle poze m, m ka reponn. Ann ale. Kòman rele moun k ap kondwi avyon yo? Kisa? Talè. Shit man, bagay sa domine m anpil wi man. M pa sa m te ka di manzè la, e m anvi gen fanm sa menm. Monchè, sou sèl nèg pou m tcheke la, an! Pandan m wè ou di la ban m kontak misye. Misye ka ede m ak dosye sa la wi man. Yo, m bezwen w la wi man. Di, m bezwen w la wi. Sa l ye la? Ki kesyon ye la monchè? Kote sa w pa ka reponn la? Ki kesyon ye la? Whatever kesyon ye te ka ye a fò w reponn li monchè. Kisa l ye la? Kisa l ye la? Fanm nan mande m kòman yo rele nèg k ap kondwi avyon yo twòp. Ah monchè sa twò fasil monchè pou w pa ka reponn sa monchè sa ti kesyon sa. Ah monchè ou pa t menm bezwen vin kote m pou te reponn fanm nan sa monchè. Poukisa? Fanm nan di w kiyès, kòman yo rele moun k ap kondwi avyon ou pa konnen sa? Ou pa konnen se avyonè yo rele menm?